Sa w fè? Kòman nou ye? Oh, chéri. Hey, madanm, apa de jou an jou m pi bèl. W ap pase mi amor. Ti gason m nan. Kòman w ye? Dat lontan mwen la, m leve, m wè tout bèl. Cheri, apa mwen ti gason m nan. Chita, chita. Apa mwen? Konnen ti fò papa w a chache. Hein? Papa chache mwen. Fatig. Men kèlkeswa ou fatige ou non, m gon pale m pral fè ansanm avè w wi. M pa wè w, pa di m w ap fè diskisyon avè m non. Non, m p ap diskite ansanm avè w, sèlman kèk bagay m bezwen plase nan lòd yo paske yo pa nan lòd yo ditou. M gen yon bon ti tan m ap tcheke w nan kay la, epi mwen santi ke m pa jwenn mari m jan m te konn jwenn li an. Oparavan e pa konsa nou te kòmanse. E jan nou te kòmanse a, se konsa nou ta sipoze fini. Tandiske m jwenn ou, ou bay plis zanmi w tan. Tande! M ta renmen konnen dirèkteman, nan 7 jou ki gen nan semèn nan, kiyès ki pi mwen dirèkteman? M pa anyen. Ou pa fè anyen? Non. Sa di w t ap tann mwen? Wi. Wi, sa wi. Sa, madanm, sa w kite m nan. Bon. Ou konnen m te fè yon ti diri blan a ze la, m kite pou ou. Bon, m soti, m vini, li di konsa, li te di m ou soti depi tann dat ou pa janm vini. Mwen m la m ap tann ou. Bagay diri a ze sa m santi m bouke a manje pawòl sa. E sa fè m vle fè yon sakrifis pou m wè si m te ka soti kò m nan bagay sa. Sakrifis? Madanm, tèt chaje. Tout sa w fè se yon sakrifis li ye madanm. Men sakrifis pou nou rete nan lapriyè pou chache ti travay. Se sakrifis sa yo sèlman wi. Mwen fè yon lòt bagay. Antoulèka, talè, ban m chèche chemiz sou mwen. Ale non, ale non. Waw! Cheri, ou konnen, mwen pèsonèlman m renmen w anpil. M renmen w anpil tou e si m pa te renmen w anpil, m pa ta janm chita ap pale ansanm avè w pou nou rezoud pwoblèm nan. Paske oparavan nou pa t konsa. Si n ap panse byen de tout mizè nou te pase, tout soufrans, imilyasyon, paran w pa te dakò pou nou te ansanm, epi a tout sa nou te kanpe djanm nan relasyon nou epi pou kounya nan moman sa. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Men, ofinal, n ap jwenn yon solisyon. N ap jwenn yon solisyon. Dayè ou konnen m renmen w, nenpòt sa w mande m nan m prè pou m ba w. M pa mande w pou w bay zanmi w vag, m pa mande w pou w kite aktivite w ap fè, men tan pa m nan, silvouplè, fè m jwenn li. Ou konn sa k enterese m nan sa w di m nan la? Ou manyen m fò wi lè w di m sa. Nan 7 jou a ki jou? Se nòmal bbe, chak jou ou nan lari, ou avèk zanmi, ou nan plaj, ou bò isi, m pa gen kontwòl ou, m pa konn a ki lè w antre, ni a ki lè w soti, m pa konnen si w manje, m pa konn si w bwè, m pa konn anyen de ou. Ou vin tankou yon moun ke m pa rekonèt ankò, ou vin chanje dratikman. Manman, ou pa tande papa m di l ap fè yon sakrifis? Ki sakrifis la menm? M pa ka konprann. Sakrifis? Kòman sakrifis la? Non, mwen menm li di sakrifis la, m panse e bagay ti travay. Men ki jan de sakrifis ou konprann? Sakrifis ou vle pale a, se bagay dyab wi. Kèt mesye, m ap vin la m pa jwenn papa a. Sa m ka fè la? Nèg yo ap byen pase. Epi nou menm n ap mal pase. Bagay yo pa bèl konsa, bagay la pa ka fèt konsa. M al nan plaj la menm m wè nèg yo ap byen pase. Epi nou menm n ap mal pase. Bagay la pa ka fèt konsa menm. Vin la m pa jwenn papa. Sa k pase konsa? Bagay yo mal fèt, bagay yo mal pase, bagay yo mal pase. Genlè m pral kòmanse fè sa m ap fè a wi. A midi ta bon m ta sipoze pran nèg yo la. Men nèg yo pa la. Papa a pa la pou m pran nèg yo. M kòmanse travay wi. Kote papa a ye a m panse li ta tande m l ap vini kanmenm. M wè nèg sa yo nan plaj la ap byen pase avèk fanm yo nan men mwen konsa m ta fè m santi m ta pike yo ak kouto wi. M al nan plaj la menm menm yon bas biyè m pa ka pran. Pwoblèm. Ok. Vrèman, mwen bon anpil avè l. E se pa paske m bay zanmi m yo kesyon. Ou konnen, fò nou jere biznis nou nan lari an. Konsa tou, dèfwa nou pase, bon, se avèk lawòk m pase plis tan tou. Depi w wè m sòti nan biznis lan, se avèk lawòk m pase ti tan mwen. M pa nan vagabon. Ou konn mari w p ap fè sa. M pa di w nan vagabon cheri, men èske lawòk la pa bay madanm li tan? Èske l pa bay timoun li tan? Men mwen m pa jwenn yon jou menm. Pa gen youn menm. Fis la, se bagay dyab wi. Sa vle di w al ka dyab, swa ou bay yon moun, oubyen ou bay yon bèt, oubyen ou bay vi w. Sakrifis se pa yon bon bagay li ye. Enben, ou vle di Baba Noël nan dyab l ale? Enben si l pale de sakrifis, se nan dyab la l genlè prale. Kòm pa ta. M tande yon moun rele m anndan la, ap sonnen a la, m pa konn sa k pase. Oh, sa k gen? E pa se ou ki la a, sa k pase menm? M pa tande w menm. Non, m pa t la, ou swa kote moun soti, m soti la. Kòman w renmen? Sa k gen menm, sa k gen menm, di m non. Ah, ou konnen, nèg yo ap byen pase, nèg yo ap byen pase nan plaj la. Mwen a de je m wè nèg yo ap byen pase nan plaj la. M al nan plaj la, m al vizite nèg yo, gen moun k ap sèvis pa ka nèg yo ap byen pase nan plaj la. Vye bagay. Yo ap byen fè mwen. A midi la, m ta sipoze wè nèg yo la. Bon fò m ta fè sa, men m pa kwè sa non paske lòt jou a, yè, li te di m konsa ke li te di m yon bagay kounya la m reponn li dat ou ban m anpil sakrifis kounya la li pa di anyen, men m pa konnen non. Non, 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 e pa sakrifis. Mwen vle w rejwenn tan w te konn jwenn avan. Wè w mande yon jou nan semèn nan, mwen m ap pran tout jou yo. Sèlman, fò w asire m ke lè pou m al nan aktivite m yo. Tèt chaje madanm, tèt chaje cheri. Madanm, de jou an jou m wè w vin pi bèl madanm. Fè gras Bondye, ou konnen depi nou lakay Bondye nan ba gras la. Ou konn sa menm. Gade, gade ti pitit gason nan midi. Men pale m non, kisa w ta pral di m la? Madanm. M te jwenn a de twa nèg yo, m te sòti a nèg yo madanm. Lè m sòti avèk nèg yo, nèg yo mennen m al yon kote. Rive. Kote? Tankou ki kote? Kay yon gangan. Kay gangan? Oh. Sa vle di jan m ap priye la cheri m nan jèn nan vèy de nwi m ap mande Bondye gras pou l beni nou pou tande zanmi pou al kay gangan. Madanm m pa t ka pa fè sa. Ok pale m non sa sa ok ou fè sa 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 bay ban m non. Dyab la manke manje m. Men m pa t panse sa. M pa t panse sa non. Enben pitit mwen, ou pa t panse sa non men cheri. Bon, sa pou m fè? Kanmenm yon ti zò kay nou rete chak jou diri blan ak ze. Bon, èske nou ka fè jan nou rete a la nèt? Men m pa wè kay la gen anyen la non. Esplike m. Pase konsa non papa. Non pase nèg yo ap byen mennen kisa nap fè la bon mwen bon m tounen a. Kyèt. Men midi pi nap gentan pran nap pran nap Midi ye la nap pran nèg yo nap pran yo. Men se pa sa k pwoblèm nan cheri, se pa sa pwoblèm nan. Se pa dèske w nan lari ou ban m ti apèl la ou mande m ben ou manje m di w wi. Se pa sa k pwoblèm nan sinon ke jan m te konn jwenn ou an m pa jwenn ou konsa. E sa fè m mal, li fè m mal anpil. Se kè m k ap dechire lè m wè jan moun ap byen viv, jan yo te pase mizè e yo kontinye ap pase mizè epi yo vin rejwi, yo rete nan menm rejwisans sa. Pero mwen menm mwen pa jwenn li. Nou kòmanse byen pòv men kounya. Lè m rive avèk nèg yo, yo ba nou 3 ze madanm. Nèg yo mennen m ka yon gangan, yo ba nou 3 ze. Nan 3 ze yo ba nou an cheri, m pa kache ditou, lè m gade nèg yo ale kite m. Kòman ale kite w la? Nèg yo ale kite m madanm. Kay gangan an? Lè m gade m wè kay gangan an vin ak yon boutèy sou mwen avèk yon kouto pou l pike m. Kisa? Si m pa rele Jezi sove m madanm m bannann. Lè w rele Jezi ki sa k pase? M disparèt kay gangan an. Oh Jezi! Beni swa Letènèl mon rocher qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille! Ou menm ki fè bagay sa a? Anben madanm fò m reziye m wi. Oh konpasyon pa fini vre. Reziye nan kisa? Sa vle di pou w ak bib nan men w Pou kite zanmi pran tèt ou, pou kite gras Bondye, w al chèche pwen kay bòkò. Kounye a, si Bondye pa t fè w gras la, kounye a m t ap gade, ou soti, ou pa rantre. Kounye a, kijan w ta pral lage m a timoun yo la? Ou pa panse nan plis pwoblèm ou te pral mete m? Sa w di a e vre, madanm. Sa w di a e vre, men, m di, jan m wè lavi ap maltrete m nan lavi. Lavi pa okenn maltrete w, ou pa malad. Ak pasyans. Men kisa? E pou m rezoud tout ti pwoblèm sa yo reprezante la, n ap kite zòn nan. Waw! On bon nouvèl wi. Ah wi. Kote nou pral rete kounye a? Nou prale nan zòn Matchotchi. Nou prale nan on tore, mwen achte yon apatman ladan l. M deside pou m retire madanm mwen bò isi a. Lè sa w ap gen tan pou mwen. Paske biznis mwen an se nan zòn nan li ye. A nenpòt kèl moman m ka kite biznis la m vin jwenn madanm mwen. Lè sa w p ap plenyen pou yon grenn jou ankò. W ap gen tout jou yo. Ou wè w t ap plenyen pou nwit, w ap gen ni jounen an, ni nwit lan. Lòbèy nèt ale. Sa fè w byen. Pa timid. Sa fè w byen. Anpil. Oh papa. Pitit mwen, e pa fòt mwen. Fò m te chache djab mwen viv, e pa fòt mwen. Ki jan w te panse nou ta fè? Lavi a, lavi a pyeje. M pa ta renmen w viv jan w ap viv la. M ta renmen w byen. Èske w konprann sa m vle di w la? M ta renmen w byen. Gade manman w. M ta renmen manman w chanje, bagay yo chanje pou nou. Kounye a la, lè Bondye mete w deyò, lè w gade w wè ou yon kote. Jezi souple! Mèsi Jezi, mèsi Jezi. M disparèt tankou yon zeklè. Jezi. M pa konn kote, lò m al tonbe yon kote m pa menm konn ki bò m al tonbe. Kounye a la, nèg yo gen lajan non. Nèg ki te al avè w yo? Kòman w fè konnen? Oh, bon m wè nèg yo, nèg yo rele m nan telefòn, m wè nèg yo, nèg yo ap pran plezi nan plaj, tout bagay nèt. Nèg yo gen lajan madanm. Men ou konnen lajan sa a, se pa yon bon lajan li ye? Madanm, men nèg yo ap viv kanmenm. M ap viv tou, ak gras Bondye m ap viv. Diri blan a ze a? M pa kwit diri blan a ze chak jou cheri. Pafwa nou fè diri kole, nou fè ti sòs, ti sòs aransò, nou kisa w te vle ankò? Men nou pa janm manje yon bout vyann madanm. Ak pasyans n ap manje vyann. Epitou, finalman, m panse la kote w soti a la, w ap vire fizi w zepòl. Paske se la pou wè. W ale avèk nèg yo, nèg yo soti, yo gen kòb, ou menm ou t ap rete. E se, sa vle di se leson Bondye pase w la. Kounye a, ou se moun pou w al legliz pou mande Bondye padon, pou konfese, epi pou mache nan menm liy ou. Li gen rezon. Ok. Ok, pran nimewo yo mwen ya fò m ta kòmanse siprime yo. Ay m pa pral kite kolik pa kraze relasyon m nan. Lawòk, patnè m! Alo, byen. Sa k ap fèt la, frè m? A bon, ou konnen, gen la, monchè m apèn antre lakay la la, papa. Madanm mwen ban m yon desepsyon menm. E vre? O o! Non, li pa nan nivo sa yo. Okontrè, l trè kalm. Men, si l te fache lè l t ap pale avè m nan, m te ka fè wont sèvi kòlè. Bwòdè, Fanm nan mete m chita bòdè la. Li kase met nan men. Ou konn sa k tris la? Li di m nan 7 jou yo ki grenn jou k pou li ladan. Manti menm. Ou fòkè wi, gade sa m ap esplike w se ri w ap ri. M gen pwoblèm papa, m oblije fè madanm mwen plezi. Enben pa gen pwoblèm. E planifye pou mwen, dimanch si Dye ve m ap mennen l vin gade kay la bòdè. Yon fwa ke m chanje zòn nan, e m ap bay madanm mwen tan l viv ti vi nou. Pase m pa ka kraze fwaye. Pa gen pwoblèm non menm, m ap tann ou dimanch. Poze oke. Enben pa gen pwoblèm. On love. Ki bagay ou pral chèche la ankò? Sèlman cheri. Madanm, ban m yon chans pou m ale kot granpapa m. M al kot granpapa m pou m al pale avèk papa m. Apre sa, apre sa, n ap fè levanjil la. Konbyen granpapa w genyen? Men ou konnen m gen granpapa. Depi w met ajenou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, se li ki ap gide w. E l di w pran kwa a, se pwoblèm yo wi. Fò w pase la demen si Dye ve pou te ka gen temwanyaj. Madanm, ou kwè nan Bondye twòp. Oh, nan kiyès ou te vle m kwè? Men tout lasent jounen ou di w ap priye pou nou, w ap priye pou nou, w ap priye pou nou, tout lasent jounen. Bondye m nan ap delivre. Se ou pa gen nan kay la, ou w ap di m konsa. Si toutfwa ou retounen nan yon bagay mal ankò, se pa montay ou pran, se pa jèn ou pran, se pa jenou ou pran pou Bondye beni w, si yon bagay pase w se pa mwen. Mwen menm m ap kontinye priye Bondye m lan. Bondye m lan ki se pa madichon, men pa bliye Bondye gentan sove w la. Ou pa ka retounen nan lòt bagay ankò. Bondye m lan m konnen l kapab. Li kapab, li mèveye e li menm ki te la yè a, li la jodi a, l ap la pou toutan. Mwen l ap delivre m. M ap rele w, o Jezi. M ap rele w, papa. Remoute. Remoute, papa. Remoute. Remoute, papa, pou sa. Remoute. Remoute, papa. Remoute. Remoute. Seyè la. Remoute, papa. Remoute, bonjou. Remoute. Remoute. Seyè la. Remoute, non. Men yo, men yo, men yo, men yo. A midi, n ap pike yo. N ap pike yo. Midi ta bon la, wè pa. A midi sa, Senyè, ki kote Ben ye? Kisa l ap fè? Tanpri, Senyè, pran kontwòl li nan lari an, Jezi. Pran kontwòl li pou mwen, Sentespri Bondye. Gide li nan chemen li pou mwen, Bondye. Pwoteje l pou mwen. Pa kite okenn cheve soti nan tèt li, Senyè. Tanpri, Jewova Dye, ou menm sèl ki pou gide, Senyè. Se ou menm sèl ki pou pwoteje l. Aprè ou pa gen pèsòn moun ankò, Senyè. Se ou menm sèl ki Bondye nou. Se ou menm sèl ki pou gide nou. San ou, Jewova Dye, nou pa ka fè anyen. Nan moman sa, Jewova Dye, a midi sa, Senyè, anba solèy sa, Jewova, nou pa konnen kisa l ap fè. Ou menm ki se Bondye toupisan, Bondye omnipisan, Bondye omnipisan, ou menm. Mwen ak ou, madanm. Èske ou wè sa manman w fè a isi? Wi, m konfye nan e Bondye pou pran, Bondye pou pran, Bondye. Oh, apa nan Bondye pou m pran, Bondye pou m pran tou? Oh, se e pitit mwen ye, se sa m vle w fè, se li pou fè nan kay la wi. Non, e li k bon, e li k bon. E li k bon, Bondye k bon? Bondye k bon. Enpi mwen menm, e pa satan m ap sèvi, se lajan m al dèyè wi. Men ou pa ta ka pran nan gangan, ou te ka pran nan jan nan. Ou pa konn gangan se yon lajan cho l ye. Men lajan sa a m pa wè l bon non. Ou pa kwè l bon? M pa te mèt konfye nan lajan sa a. E pa lajan an reyèl. Kounye a ou menm a manman w konsèy l. Bon cheri, bon apa w pèdi lafwa nèt? Cheri m pa pèdi lafwa men n ap mal viv. Kiyès ki mal viv la? Bon jan m ye a la pou m ta di m ap mal viv? Ou pa panse si n gen lajan w ap pi bèl? Si ou genyen men ak pasyans, konbyen fwa pou m di w sa deja? Si m gen lajan w ap pi bèl, w ap gen machin, w ap byen, pitit mwen ap gen kay pou l viv, bèl jwèt, game, timoun w ap byen pase. Cheri tande, cheri tande, cheri tande, se nan 1, cheri m ap pale, se nan 1 ou sòti pou rive nan 10. Men ou menm ou pa ta ka vle pou sot nan 10 pou al nan 20. M pa konprann ou. Genlè nanm ou ale byen. Madanm, m pral kot papa m. Pou w viv byen, pou pitit mwen viv byen. Èske pa vre pitit mwen? M dakò avè w wi, men fòk lajan nan bon kondisyon. Pitit mwen, ou pa bezwen konn anyen de lajan an. Monchè! Cheri, pou w kite se timoun sa gen bon espri Bondye nan li pase, ou pa tande sa l di w? Men madanm, timoun nan pa konn anyen. Oh, an l pa konn anyen? Sa l konnen? Sa vle di timoun nan di w lajan, se lajan nan bon kondisyon l vle, ou di l pa konn anyen toujou? Kiyès ki ba l manje? E ou ba l manje, men timoun nan, li gen bon konprann li. Ou pa tande chante a di lamann pa tonbe ankò, ou pa tande moun fè pou ou? Lamann pa tonbe, men avèk gras Bondye, avèk de jenou m, lamann ap tonbe pou mwen. Ah, ok, pa pa. Antoulèka, madanm, ou konn sa k genyen? Mwen menm mwen grangou. Deja jodi, diri blan a ze, antoulèka, mwen menm mwen gen pou m ale kot papa m kanmenm, pou m al esplike granpapa m sa k ap pase. Mwen m di w non m pa nan papa. Non m pa nan papa. Ou p ap manje lajan? Jenou nou. Ou p ap manje lajan, ben. K ap ba nou ni lajan ni kay. Èske lamann tonbe ankò? Lamann pa tonbe ankò. Mwen menm, mwen menm, nenpòt jan sa ye, fò m jwenn dekwa pou nou viv, madanm. Eben. Apre sa, m ap fè levanjil. Papa, sèl bonè pou yo wè gen lajan ki fè yo fache konsa. Piti, ou gen lajan vre wi. W ap kenbe lajan. Eben, la, sa ye non, m pa ka di anyen de sa. Ah wi. Men kounye a, ou tande sa di? Li pa ka di anyen kounye a. Li pa ka di anyen de lajan nèg yo. Antouka, nèg yo gen lajan madanm. Nèg yo gen lajan. Si w wè nèg sa yo gwo machin, nèg yo plaj, gwo bidin. Sa pa enkyete m. M pa enkyete pou sa. Bondye m la ap beni m kanmenm. E m kwè nan Bondye. Ou kwè nan Bondye? Wi. Gade, ou wè ou mèt pòv la, lè jou la rive, w ap wè nèg yo ap rete tou pòv epi ou menm la. Ou kwè nan Bondye? Ou kwè nan sa w di a? Pou kite timoun sa ap mouton chemen. Madanm mwen fèt anvan timoun nan. Ou fèt anvan timoun nan, men l gen plis konesans pase w. Mwen menm, lè yon moun fèt nan tan Lesco avèk timoun ki fèt nan tan kounye a. Bondye, ou renye Bondye pou al kay bòkò. Madanm, m pa renye Bondye non. Gade kote Bondye mete w a tout sa w pa vle chanje. E lajan m ap chache madanm? Ban m di w yon bagay madanm. E gwo pastè yo? Valè kal kadyab. Ou te konn fime? Oh oh. Kote w te wè sa? Lafimen pa depi san dife. Ah kounye a w nan tripotay? Mwen menm m pa ka Madanm m pa nan tripotay mwen menm. Valè bòkò yo di m konsa kal kadyab ki mete pou legliz li moute, pastè, ti tounen, y ap chache lajan, y ap agoch, yo gen bèl machin, yo gen bèl bagay, e mwen menm? Labib di konsa, le salut est personnel, sa vle di pa gade sa moun ap fè pou fè tou paske demen se pa yo kap sove w se ou kap sove tèt ou mwen m pap ka sove w. Mwen madanm amen. Rete nan, rete nan ou pa bezwen gen lajan. Sèlman m pale w wi jenou nou kap ba nou lajan. Ou mèt fè jenou kwochi, lapriyè twòp fè jenou kwochi, mwen menm m pa nan jenou kwochi. Hello? Señor Lalo? Aló, buenas. El señor Lalo. ¿Cómo es su nombre? Konsa, bon mwen fè yon kote w la bon. Kiyès? Yon zanmi m pa konnen, pa konnen ki kote. Ou mèt di l pase. Ok. Sa w fè la? Oh, baby. Sa w fè la? Ah, chita non. Ou konnen anndan fè cho, cheri, fò m fè on ti soti nan lari a pou m pran ti van, paske ou konnen kay la fè cho. Depi maten kote w te ye? Ah, ou cheri, ou konnen m ap travay anpil, é poutèt sa, m ap travay anpil, bòs la pa di, pa ban m tan, m te pale, l te di m konsa non, se nan semèn nan la, l ap gade si l ka ban m yon ti tan. Men non cheri, ou konnen fò w ba travay la yon ti poz pou gen tan pou mwen, pou mennen m soti. Ou pa janm fè sa, sa e bagay lontan w te konn fè. M wè kounye a, ou plis ba travay la plis enpòtan pase m. Fò w ban m tan m. An reyalite, mwen renmen w. M ap fè tout efò pou m ka ba w tout sa w bezwen. E poutèt sa m te pale avèk bòs la. Bòs la di m konsa nan jou yo la l ap ban mwen tan, epi m pwomèt ou nan jou yo la m ap mennen w soti. Paske m renmen w anpil. M ta swete sa paske ou konnen m pa ka chita anndan kay la sèlman. Fò w mennen m manje nan restoran, ou konnen fò nou soti. Tout jounen kite m anndan kay soti, travay pi enpòtan. Non, fò w ban m tan m. Non, wi, wi, wi. Sa m fini, fò nou gen pou n viv. E ki, e ou wè lontan jan nou te, lontan nou te kòm de ti pijon, toujou ap soti, antre. Men kounye a travay la pa ban m tan, nou toujou pi, e bòs mwen pa ban m tan pou sa. An reyalite, men nan jou yo la, m pwomèt ou, reyalite. Bòs la pa konnen w gen madanm? Li konnen m gen madanm, men pou kounye a la gen anpil travay, l ap chache, ou konnen li fè, li vin gen kòb, l ap chache anpil kay, l ap sesi, m toujou ansanm avè l, tout mouvman se li k ap fè. E poutèt sa, ou konn sa cheri. Epi, pi devan, bagay la ap chanje, paske m pale avè l la lòt jou a, e nan jou yo la, li di m l ap ban mwen ti tan, l ap ban mwen tan, epi m pwomèt ou, tout bagay ap chanje. M ta swete sa, men ok cheri, nou pale nan lari a, donk ann fon al lakay la, n ap plis pale sou sa pou al benyen pou nou cheri. Ann al. Dakò.